Mwen salye popilasyon ayisyen an, frè m, sè m, konpatriyòt mwen yo, espesyalman moun Taba, Wot Frè, Fò Jak, Kenskòf. Mwen salye detèminasyon nou, entèlijans nou, konviksyon nou. E m konnen pa gen nou youn ki kap pran nan pwovokasyon. Kote ke m konprann li trè fòmal, misye anplwaye yon estrateji marye yo avèk G9 pou fè santi ke se popilasyon an ki delege operasyon Bwa Kale. Men m konnen nou trè entèlijan, nou trè fò. Nou pap kite pèsòn moun pran nou nan pwovokasyon. Ann pran egzanp trè klè. Yon nèg ki di nou nou prale nan operasyon Bwa Kale. M panse ke fò nèg sa ta gen pouvwa, li ta retire odas nan zye l pou l ta anpeche bal pase ladwann, pou l ta anpeche zam ap vann sou mache nasyonal la. Li p ap fè l. E l konnen l pa ka fè l. Ban m fè yon ti ale trè brèf. Yo pran pretèks sou sa k pase Debisi a. Men m panse ke nou trè fò. Nou pa mal pou konprann. Lè n ap analize, n ap wè sa k pase Debisi a, se menm avèk ti pwovokasyon ki te bay aprè asasina Jovenel la. Jovenel fin mouri, e lè w wè lapolis bare anwo, bare anba, swadizan y ap kenbe moun ki tiye Jovenel. E lè Jovenel ta pral mouri a, kot sekirite yo te ye, kot polisye yo te ye, ou pa konnen. An nou kite sa la. Paske chèf lapolis la, l toujou la, l ap jere pouvwa, l ap jere tout pòs nesesè ki depan de li menm. Paske yo konnen ke li enpòtan pou yo. Men, jou va jou vyen, kaka je pa linèt, lajistis gen pou debou. Nou tout gen pou wè l. Debisi, mesye yo pran pretèks ke yo tiye anpil bandi, yo pran anpil zam. Wi, gen moun mouri, bandi mouri. Men, èske n panse dat vilaj egziste, mesye yo ap deside yon jou konsa pou al pran Debisi? Jamè. Kisa n panse k fèt san planifye? M ka konprann. Bagay yo mal planifye, bòs la fè bak, li rann yo pase konsa. Men pa bliye, sa k pase a, li pa menm ka de final, vwala pou l ta semi final, pou yo ta di ke yo ganyan. Pa gen nèg ki egare. E lè n ap tande pòtpawòl la k ap voye monte, li pral, jan l pale, gen yon viktwa ki pote. Ditou pa, fòk nou entèlijan. Menm lè ke yo ta rekipere 100 zam, mwen menm, mwen pran le kouraj e m angaje. Mwen vle wè yon jou nou menm popilasyon an, pou n di ke n te tande pakè a te resevwa tan zam kòm deli. Jij denstriksyon k ap mennen dosye sa a te jwenn tan zam nan dosye a. E mwen vle lapolis. idantifye kantite zam ke yo rekipere yo. Nou pa pou wè l popilasyon an. Kiyès nan nou pral wè l? Pote atansyon trè klè. Dans les heures, dans les jours, dans les mois. M pa menm di des années. N ap remake majorite zam sa yo, se yo k ap tounen debisi. Pèp ayisyen, louvri je nou. Si ke ta gen yon operasyon Bwa Kale k ta pou fèt, nou konn kote pou l al fèt. Paske nou wè kiyès k ap maltrete peyi Dayiti. Nou menm, espesyalman mwen menm, mwen rekonèt mwen fè nou soufri. Mwen rekonèt mwen mete nou nan yon sitiyasyon nou pa konn kisa pou nou fè, paske nou doute konplètman de mwen. Men pa bliye, 6 pou ouvri 7 jiyè 2021, se li k kale m moun ke m ye jodi a. Mwen menm mwen di l, kòm pòtpawòl la relate yon operasyon Bwa Kale, nou menm je pèp, nou trè entèlijan e n trè fò. E pa gen, pa ka gen moun ki ka fò pase nou. Nou konn fè, nou ka fè. Nou konn fè, nou ka fè. Zafè gade yo ki tande y ap fè yo anvi fè, ki tande moun konn fè ki bezwen fè. Nou pa gen mesaj n ap voye ba pèsòn, men sof ke n ap toujou la pou n konseye popilasyon ayisyen an. Jou n met pye nou atè, malgre de zye nou la n ap gade, se sa ka la ka wè l. Men, De twa grenn moun nou wè nèg yo pran swadizan popilasyon an ap fè operasyon bwa kale a, n ap di yo ya kite sòt. Dayè, nou konprann li ase byen, nan moman mesye yo di y ap mennen operasyon bwa kale, n ap gade G9 ap pwogrese, G9 ap frape anpil teritwa. G9 ap ekipere tèren. Nou pa tande lapolis di anyen de sa. E l pa ka di tou. Paske san G9 pa gen pnh, san pnh pa gen G9. Se youn nan rezon ki fè nou wè devan pnh nou jwenn GPNH. Frè m, sè m yo, m konnen nou renmen m e m renmen nou tou. Konprann, jere tèt nou. Vijilan. Veye anwo, veye anba. Theriel Thelus, m ap pote yon sèl atansyon avè w. Avèk anpil jounalis m konnen k trè fòme, ki trè eksperimante, ki kapab ede peyi a. Nou dwe vin nan peyi nou pou n fè sa ke nou konnen lalwa mande pou nou fè. Nou pran pretèks n ap tiye nèg yon fason pou lajistis pa janm leve kanpe. Yon jou lajistis ap kanpe. Ou di pou moun kite vilaj. Moun sa ou di kite vilaj la, kisa w konn fè pou yo? Bon. Point d'interrogation. W ap mande pou popilasyon leve kont mwen. Popilasyon mwen genyen an Theriel, se gouvènman sa k mete l nan soufrans wi. Se youn nan rezon mwen menm mwen di l e m angaje m lapolis detwi anpil kay pou popilasyon pa m nan. Swadizan y ap detwi byen pou mwen. Yo kraze pou mwen tou. Men Theriel, boujwazi yo, komisè yo, yo p ap dòmi non. Y ap ret nan otèl. Y ap ret nan otèl paske depi w manje lajan m, kote w fè m nan mouda w granmoun. E m se sèl moun ki pa janm pè, ki p ap janm pè. Mwen m di nou l e m redi nou l. Sa ka la ka wè l. Jou va, jou vyen, kaka je pa linèt. Nou vle fè operasyon Bwa Kale, nou pa desann Primati. Nou vle fè operasyon Bwa Kale, nou pa al nan DGA. Al mande yo, moun yo mete k ap jere dwàn yo, kòman bal fè pase. Al mande yo, moun yo mete k ap jere dwàn yo, kòman zam fè pase. Gen magazen zam isi, gen magazen bal isi. An n ap fè operasyon Bwa Kale dèyè popilasyon an, nou bezwen Vilaj, nou bezwen Bèlè, nou bezwen Gran Ravin. Epi n pa ka siswa pou bal pa antre. Gade kòman ke nou pran popilasyon pou egare. Nou t ap bezwen fè operasyon Bwa Kale. Nou t ap kòmanse mare nèg k ap vann bal yo. Nou pa kapab. E si bal pa vann, gouvènman pa an pè. Nou gentan wè eleksyon nou pa vle fèt nan peyi a. N ap pran pretèks. Dayè, chat konnen, rat konnen. Barik may ap ret an plas.